Ou konprann? Lè w konnen se tèt mare w ye, e m kwè ke Bondye li menm li pran plezi ladan l. Èske w konprann? Paske pa gen moun, pa gen moun ki sou tè a vrèman ki anyen, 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 anyen. Tout bwòdè ou wè moun bwòdè, tout sesi ou wè moun sesi, moun pa kamarad moun, se paske se ti monte desann nan. Ou konprann? Se ti monte desann nan l genyen. Depi l kanpe, imedyatman l kanpe, gade, tout bagay fini. Ou konprann? Tout bagay fini. E pandansetan, nou tout ap pase menm kote. Ou konprann? Si gran nèg te ka achte lavi, li ta achte lavi, li ta achte lavi mèt la. Ou konprann? Li ta achte lavi, li ta di konsa, dja, m pap mouri, m pap bagay, m pap sesi, m pap sela. Ou konprann? Avwè di, lè w ap pran li ka wè gran nèg, gran nèg malere, tout se menm bagay. Nou nan menm machin. Ou konprann? Nou nan menm bagay. Se vre m ka konprann kap o nivo de ekonomik ou, ou ka gen yon ti valè pase m, men valè a kisa? Nan mond lan, atè a, sou tè a. Èske w konprann? Men nanm nan, e se yon lòt bagay ke l ye. Ou konprann? Se yon lòt bagay ke l ye. Ebyen, aswè a, frè m, sè m yo, zanmi m yo, e se ti konsèy sa m te pote pou nou. Pa monte tèt ou, pa di w se kelke choz. Pa imilye lòt yo ki vrèman e pa vrèman ou wè ki vrèman ki nan yon eta ke li pa genyen pou l mete, pou li pa gen lajan, menm jan ou kapab manje vyann, ou ka sesi, ou ka sela, ou ka fè tout sa ou vle fè. Ou konprann? Men, se, a vrè di, se Bondye ki ba w kapasite a. Ou konprann? A vrè di, si w wè moun nan nan eta, nan fason ke l ye a, se Bondye ki vle l konsa. Ou konprann? Pa imilye l. Pa imilye l, ok? Alò, se konsèy sa mwen te pote pou nou aswè a. M swete ke pa gen moun k ap fache. M kwè ke tout moun ap pran konsèy yo, n ap aplike yo, n ap mete nan aplikasyon, afen ke tout bagay vrèman, Bondye li menm li va di yon mo pou nou, li va anbrase nou, e vrèman o dènye jou ki va vini an, l ap wè vrèman nou t ap fè travay lan. Ok? Nou pa t imilye frè nou, se sa l pral di. Se pou nou tèt mare yo, se sa l pral rele. Ou menm ki pa t vle tèt mare pou Bondye, m panse ke li kapab vrèman difisil pou ou nan dènye jou k ap vini an. Kidonk, mete nou apa pou Bondye, pa imilye frè w, renmen frè w, renmen sè w, renmen pwochen w menm jan w renmen avèk renmen pwòp tèt ou, ou konprann? Pou Bondye li menm li kapab pran plezi nan tout sa w ap fè. Frè m yo, sè m yo, zanmi m yo k ap koute m, mwen anbrase nou trè fò aswè a. Se te frè w Christin Pierre Louis ki te pot ti videyo sa a pou ou aswè a, vrèman pou kapab vrèman ede w viv yon fason vrèman pou Bondye pran plezi nan tout sa w ap fè. Ke Bondye beni w, kenbe konsèy sa lakay ou, pa neglije pataje li pou vrèman tout lòt moun ki potko tande l yo, pou yo kapab tande l. Se te frè w Christin Pierre Louis ki te avèk ou. Bòn sware e bòn jounen, sa depan de lè w ap tande l la. Ke Bondye beni w. Bye, a la pwochèn.